Ya, m ap salye peyi a. Pou tout moun k ap tande m la, se Gwo Lwa. M pa konnen èske tout Ayisyen okouran de sa k pase jodi a la. M konnen gen anpil moun k ap kritike san rann kont, ki pa chache okouran de anyen, gen anpil moun tou k ap itilize imaj yo, k ap itilize sa ke yo tande nan radyo 32 pou yo fè vant ozanchè avè l sou rezo yo. Paske m wè gen anpil difamasyon k ap viral sou rezo sosyo a. E ban m eksplike nou yon ti bagay. Lè w pran pastè Mako k abite Tòsèl, oke, antanke yon pastè. Pastè Mako ret Tòsèl, pastè Mako chwazi l annik pran yon pakèt malere, malerèz avèk ti bout manchèt nan men yo, ti bout baton, li ba yo ti bout rach, fè yo pran wòch, ba yo ti bout balèn, di l met pre pa pran nan bal sou yo. Li travèse Tòsèl, li travèse yon gwoup nèg ame ki deja Kwadèmisyon, pa gen okenn atak avè yo. Li met tèt li sou Bon Repo, li mande pou l antre Kanaran. Pou l vin destabilize yon gwoup nèg ki deja ame ki nan zòn Kanaran. Èske peyi a konprann sa k ap pase a? Ok. M pral eklèsi pou nou pi klè sa k ap pase a. Nou gen dwa pa konprann li. Gen anpil moun k ap pale la, k ap voye moute, k pa konn sa k ap fèt la. Nou gen Bob Anel, ki se yon foli kandida pou komin Kwadèboukè. Misye anfas Rony Colin nan bagay kandida, bagay eleksyon. Misye pran pastè Mako, li met avè l, yo regle pil bagay malfra yo. Kounye a se malere malerèz sa yo yo pran. Bob Anel fè pastè Mako pran tèt moun yo, zonbifye moun yo, pou l mennen moun sa yo vini Kanaran, travèse tout kote ou wè yo sòti a. M panse peyi a ap pran sann pou n tande m wi. Pastè Mako rete Tòsèl pou moun k ap byen tande m yo. Sa vle di l kite tout zòn sa yo, l kite Kwadèmisyon, l ap vin Kanaran, l ap vin delonje yon gwoup nèg ame Kanaran. E Bob Anel la an pèsòn nan mitan popilasyon ak tout pastè Mako, Bob Anel gen 3 machin chaje gason an sivil a zèl sapat tou sal nan pye yo, ame jiskodan nan foul lan, y ap avanse. Yo antre Ozanbè, yo rive nan yon lopital. Yo jwenn yon dam ki nan etaj anlè lopital la. Dam nan salye, yo salye dam nan, popilasyon fin ale. Yo retounen, yo rele dam nan, yo fè l desann. Lè moun yo kòmanse ap voye kalòt sou dam nan, e dam nan di l konn pastè Mako. Lè pastè Mako parèt, li di wi l konn dam nan. Yo jwenn tout kle lopital yo nan men dam nan. Tout kle lopital yo nan men dam nan. Yo fè dam nan pase tèt li pou yon moun yo te kidnape. Pastè Mako an pèsòn antre. Sa m ap di a, m konnen peyi a pral demanti m wi. Hein? Jan TT konn di an, yon peyi difisil. Pastè Mako antre l pran yon kès anndan lopital la ki gen lajan ladan l, li mete l nan machin li. Pastè Mako ap vin delonje nèg ame Kanaran yo. Depi nan wout li gentan ap plen pòch li sou tout sa l jwenn sou wout. Epi nan zòn Wozanbè a, yon kote m lage yon odyo m di m repliye, ke m kite l pou popilasyon an tounen. San ke Bob Anel avèk pastè Mako pa reflechi avèk moun ki te nan lari k ap mal dòmi yo, ke m pran pitye pou yo, kè m touche m yo. Moun ki nan moman siklòn nan grangou ki te deyò yo. Si moun sa yo depi lè m pibliye odyo a ki te gentan tounen lakay yo, nèg yo tonbe ap ouvri pòt ka moun, kraze baryè ka moun, chak moun yo jwenn se baton, se manchèt, kout wòch. Yo asasine yon jèn yo jwenn anndan an. Yo brile l. Yo di e kouzen Jeff Kanaran. Malgre tout sa, pa gen yon kout zam otomatik anndan zòn nan, pèp la ap antre ka moun, kraze pòt moun. Sou konsyans Bob Anel, Pastè Mako. Lè ke nèg yo ap travèse pou yo travèse wout nasyonal la, lè yo rive devan baryè Rony Colin an, yo jwenn yon sitwayen a pye yo fizye l. Nèg ak zam ki nan mitan moun yo fizye l. Yo lage yon mayo Pastè Mako ba yo sou lestomak li. Gen yon lòt moun nan foul la ki ranmase mayo a sou vant mò a. Li di moun sa pa t avè nou, mayo sa pa ka sou li, l pran l. Tout sa m ap di la yo gen foto k rapòte, gen de jounalis ki gen de imaj, e gen de moun tou nan foul la ki pa t la pou sa pastè Mako t ap fè a, ni pou sa Bob Anèl t ap fè a, ki te la pou yo viv aksyon yo, pou yo ka rapòte sa yo viv. Lè nèg yo ap rive sou gwoup ame Kanaran an, ki nou menm Taliban, mwen bay lòd mwen pou nèg yo tire anlè pou evakye popilasyon an. Nan moman ke n ap tire anlè, paske m pa wè avèk kè, menm kè ki te pèmèt mwen fè bak an aryè pou m te livre moun Wozanbè lakay yo pou yo vin viv lan, se menm kè sa ki te toujou la. M pa wè ak ki kè m pral met bouch zam mwen pou m asasinen pil moun sa yo pastè Mako Bòb Anèl pran, yo mennen a la bouchri. Nan evakye moun yo, gwoup gang ame ki te nan mitan nèg Bòb Anèl yo, ki ta pastè Mako yo, se lè sa yo menm, yo lonje zam yo, yo kòmanse ap fè afwontman ansanm avèk nou. Mezanmi, pèp ayisyen, m konnen nou p ap kwè. Men m fè tout sa m kapab pou m te epanye lavi plizyè moun. M panse gen kèlke moun ki nan men m. Gen nèg ki gentan ap fè difamasyon sou rezo a. Gen nèg ki gentan ap chache vyou sou rezo a, ki gentan ap fè konnen ke moun sa yo se aka sere m aka sere yo, se kenbe m kenbe yo, se kidnape m kidnape yo. E pa vre. Pou rezon de sekirite ki fè m poko libere moun sa yo, moun sa yo Kanaran la. M gentan ba yo dlo pou yo benyen, m ba yo manje, m pale avèk yo. Paske m wè se de moun ke yo zonbifye. Paske yon moun ki gen bon sans li p ap antre nan eskandal sa pastè Mako a Bòb Anèl ap fè a. Moun sa m ap voye yo lakay yo demen si Dye ve. M ap remèt yon bout videyo bay peyi a. Paske m konnen gen Ayisyen konsekan toujou. Gen moun ki fòme. Gen moun ki wè sa k fèt lan. M pa konn èske peyi a konprann. Pastè Mako prèske travèse 2 komin. Pandan tout peyi a pwone ensekirite pou l vin atake yon gwoup ame Kanaran. Sa vle di depi vakabon an annik rete, li gon monnen nan men l, li pa wè kiyès ki pou mouri se pèp, se pèp. Li pa wè kiyès ki pou viktim se pèp. Tout nèg ap anrichi sou do pèp la, sou san pèp la. Pa gon konsyans ki ka pran. Pastè Mako poko janm fè yon gwoup manifestan al devan primati pou grangou moun, pou mizè moun ap pase, pou soufrans popilasyon an, pou kote moun ap dòmi jounen jodi an, pou sa moun ap viv. Li poko pran yon gwoup moun pou l al devan palè. Pou sa k ap pase popilasyon an, men l ka pran yon gwoup moun pou l kite lakay li. Tòsèl, pou l ap avanse, travèse Kwadèmisyon, pou l ap antre Kanaran avè yo, pou l vin delonje yon gwoup ame. Pandansetan Kanaran, gen yon pakèt sitwayen pezib tou k ap viv ladan l. Kanaran gen de moun relijye tou k ap viv ladan l. Kanaran nan moman ke m ap pale la, m kwè gen yon kwazad la, Kanaran la. Se la pastè Mako ap vin a moun yo. Depi nan wout, li kòmanse ap fè moun yo fè beny de san. Lapolis rete bwa kwaze, yo pa ka bare Bòb Anèl paske pouvwa l twòp. Se li k bay pastè Mako lòd pou fè sa l ap fè an. Lapolis kite pastè Mako franchi laliny. Avèk tout inosan sa yo, ak manchèt nan men, l ap fè moun yo konn gou san. L ap fè moun yo rache moun anndan Wozanbè, brile moun tou vivan. Di ki ap vin delonje gwoup ame Kanaran. M pa konn èske peyi a konprann sa pastè Mako fè a. On kriminèl notwa tankou pastè Mako. Mwen m ap kite sa rete an kesyon. Pou moun ki gen bon sans yo konprann ant gwo lwa avèk Bòb Anèl a pastè Mako. Kiyès ki kriminèl? Nèg rezo sosyo m konnen n ka travay sa byen wi. Travay foto Bòb Anèl pou mwen avèk pastè Mako avèk foto m. Pou moun idantifye kiyès ki vrè kriminèl nan moman an la, nan sa k pase a. Nèg rezo m konnen n ka travay li. Sa vle di èske moun, èske nou konprann foli kandida Bòb Anèl? Pou dat ou kanpe w ap fè madigra nan laplèn, ou pa janm anyen. Ou te toujou ap fè sa w ap fè a. Fè tchoul nèg pouvwa, fè tchoul. gang, bay gang zam, bay bal, e fè gè. Fè yon seri de bagay, kenbe gè ou nan vil la sou do w, kout bal ap tire tout jounen, tout nannuit, ou mete yon popilasyon deyò, epi yo fè sa pase sou do m. Antanke gwo lwa di e mwen menm ki mete popilasyon Onavil deyò. E Bòb Anèl, tout moun okouran ke w ap bay zam, w ap bay bal toutan. A kòb tè malere, malerèz, tè dyaspora fin achte ke w pran, w ap revann nan laplèn. Men sa w ap itilize. Ou santi ou pran twòp tè pou moun. Twòp moun fin bati kay yo, kraze kay yo, twòp kay dyaspora. Lanp limen nan mouda w. Ou ta dwe pran machin ou foure l nan yon panno touye tèt ou. Se pa pil malere sa yo, pil inosan sa yo pou ta pran, pou ta bezwen mennen a la bouchri. Men kòm mwen pa yon kriminèl notwa menm jan avèk nou, m asime responsablite m anvè tèt gwoup ame Taliban an pou pa t gen masak, jenosid ki fèt sou popilasyon inosan sa, sou moun sa yo ki pa konprann, ki pa wè. Gen nan moun yo ki nan menm la k ap kriye, genyen ki di yo sot Maryani, genyen ki sot Petyonvil, genyen ki di m yo soti Jeral. Yo pa konn anyen avèk zòn sa yo ye a. Ou wè nan ki nivo krim nou rive mesye? Ou wè nan ki nivo foli pouvwa, foli lajan mete nou? Sa vle di toutan nou bezwen pouvwa, n ap kenbe pèp la nan salte, nan medyokrite, nan mechanste li ye a la. Mesye m ap di nou, gen anpil zye ki wè nou. Mwen menm Jeff Gwo la m asime responsablite m. Si yon nèg vle goumen, Bòb Anèl, ou deja gen yon gwoup ame deja ki goumen avè m Onavil, e 2 polisye tou peye kòb ki regle wòl mèsenè ki goumen pou Onavil ki pa abouti avèk rèv ou. M panse si w t ap vin an pèsòn, ou te ka toujou still kenbe gwoup ame sa yo ki te toujou ap goumen pou ou a. Ou pa t bezwen al pran egare sa yo, malerèz sa yo, moun ke m pran pitye pou yo m repliye nan moman siklòn ki pa gen anyen nan men yo sa yo. M ap gade moun y ap kriye, moun y ap di m, gen ladan yo, pastè Marco fè travay pou yo pou y al nan Biden, vi avèk sitiyasyon peyi a. Gen ladan yo se trètman pastè Marco fè pou yo. Gen ladan yo se gerizon. Yo oblije swiv pastè Marco pou yo vin la a. Nan sa ke n ap fè a. Antoulèka peyi a, m kite tout sa ke nou sot tande la yo an kesyon. Sa k pou nou yo n ap pran yo. Men m konnen gen anpil moun k ap voye moute. An pasan, se te Gwo Lwa.